Prezidan Repiblik la, Ekselans Michel Joseph Martelly, nonmen reyalizatè senaris nijeryen Mesye Jeta Amata anbasadè bòn volonte pou Ayiti, ayè lendi 4 fevriye 2013 la nan Palè Nasyonal. Seremoni sa a dewoule nan prezans minis Afè Etranjè ak Kilt la, Mesye Pierre Richard Casimir, minis Touris la, Madam Stéphanie Balmire Villedrouin, ak minis Kilti a, Madam Josette Darguste. Prezidan Repiblik la presize nominasyon sa a pral ede Mesye Amata kontinye travay pozitif li t ap fè sou Ayiti. On a tout simplement senti chez Jeta cette sincérité, cet amour pour l'histoire d'Haïti, cet amour pour Toussaint Louverture, cet amour pour Haïti. Et il semble comprendre parfois même mieux que nous le rôle que nous avons joué dans l'histoire, pas seulement l'histoire de la race noire, mais l'histoire du monde, de l'humanité. Donc, comment ne pas booster un élément comme ça, qui de par lui-même avait déjà décidé de refaire l'image d'Haïti à travers le monde, de propager cette histoire, de la faire connaître. Bon, nous autres, on est carrément tombé amoureux de ce monsieur. On le considère un des nôtres. On le considère comme quelqu'un qui faisait déjà un travail positif pour Haïti et qui aujourd'hui, avec une simple nomination, peut-être s'attellera à une continuité dans cette tâche. Mesye Amata resevwa distenksyon sa a pou reyalizasyon yon fim sou ewo nasyonal ayisyen Tousen Louvèti pou gwo kontribisyon l pote pou toujou kenbe vivan panse louvètiryèn nan. Nan diskou sikonstans li, reyalizatè a di li fyè pou distenksyon sa a chèf leta a ba li a. Nominasyon sa a se pi gwo pri li ranpòte nan karyè l. This is bigger than any Oscar you can ever win. Cette nomination est plus qu'un Oscar. First of all, Premièrement, Your Excellency, Son Excellence, Monsieur le Président, thank you from the bottom of my heart. Merci du fond du cœur. For believing in me, because this is you showing me how much you and the people of Haiti believe in me. C'est vous qui me démontrez comme le peuple haïtien. And nothing else can be better than that. Fim sa ki pral dewoule esansyèlman nan peyi Dayiti pral zèv chak grenn Ayisyen. Reyalizasyon fim sa nan peyi a pral pèmèt mond lan dekouvri potansyalite touristik Ayiti.